rele m oubyen mwen menm ki pou al chèche w. Ou di m konsa pou m al tann ou kote nou te wè lòtrejou a. Wi, wi. N ap rankontre la epi n ap sòti. Dakò? Enben, pa gen pwoblèm non, cheri. Yon ti sòti m ap fè la, m kite w, wi. Dakò, bebe. Dakò, cheri. Wouyy, ban m ale. Pou m al fè sa. Cheri. Wi. Pran nou byen lwen la, wi. Byen lwen? Ki kote m prale? Kounye a la m sòti, epi pou m te gentan sòti ankò? Mwen sòti, m sòti de. Non, pa gen sa. Ay, mwen te chita la. Sa pou m poze w konsa la? M poze m, m senp poze m. Senp poze. Wi, an palan de sa, e pa zanmi w yo te mennen m al wè a, al fè konesans ansanm avè yo a? E pa se pou yo te griyen dan sou mwen ou te mennen m ale? Ah, cheri, kòman m te gentan eksplike w sa deja? M te di w, anben kiyès tou? Se Anse, Anse ki te k ap. Wi, sa tèt kòde a menm, an ranse ou ranse jan yo rele l la. M te gentan eksplike w sa deja. Anplis, nou pa byen fè diskisyon. Kòman w te santi w? Kisa m ye dan y ap griyen sou mwen? Ou pa t alèz? An mè wi, m te gon bagay ki te fè m plezi de tout fason. Sa k te fè w plezi konsa? Oh, afè pa m. Ou pa ka ban m yon ti esplikasyon? Non, pa gen sa. Kòman mwen ba w esplikasyon? M panse w ka ban m yon esplikasyon nan sa k te fè w byen. On bagay se afè pa m, bagay pèsonèl mwen. M pa ka konnen. Non, ou pa sipoze konnen. Ok, enben, pa gen pwoblèm, mwen m te santi m alèz wi jodi a mwen. M tèlman santi m alèz anfen. Ou pa t ka pa alèz. Paske w te bò kote m, cheri. Wi. Ou konnen madanm mwen ye. Paske w te bò kote m, se sa k fè m te plis alèz jodi a. Wi, m te remake sa. Ok. A, sa w panse de bèl pwojè nou an? Pwojè? An pa mande sa. Ki pwojè? Kòm ou gen plizyè ou pale m de yo. Cheri, ou konnen nou gen plizyè pwojè. M panse kounye a ka reyalize youn nan. Sa w panse? Reyalize pwojè, pwojè, ki pwojè li ye la? Fè m raple m non. Fò ti gade. Gade kisa? Fò ti gade anndan kay la ankò. M wè tout bagay oke wi pou mwen. A ou konn cheri, ou konn ki pwojè li ye. Fè mete m klè pou m ka konprann. Pwojè timoun nan cheri. Ou tounen a pawòl timoun ou sa ankò? Poukisa? Ou tounen a pawòl la ankò? Men nou pako fè l cheri, nou pako fè l. Lè ou gade anndan kay la la, nou pako fè timoun nan. Epi tou, Kite m di w, nan pwojè timoun nan, kiyès ou ta renmen pou w gen la? Ah cheri, bon, e pa mwen k ap fè, e pa ou k ap fè, e Bondye k ap bay. M panse nenpòt sa Bondye bay, n ap pran l. Ou vle fi oubyen gason, kèlkonk? Nenpòt sa Bondye bay cheri, n ap pran l. Men si se te yon tifi, l t ap bèl anpil. Ki non w ta renmen ba li? Ah cheri, nou pako gen monchè, m pako ka di ki non m ta renmen ba li. Ebyen m ap tou ba l non pou ou paske pitit la la deja. Oh, sa e pa nse? Se dat m pa wè misye. Fò se kèk jou, sa la m rive sou misye. Ay kòlòn! Sa k rive? Nse? Sa k cho? Non monchè, fò w ban mwen akolad monchè. Sa k gen, sa k gen? Kè nou konn se men, apa m pa janm wè w men. Men, nou pa gen tan men, tan an yon ti jan bay pwoblèm men. Kèt men, e pa konsa men, nou pa t sipoze fè bagay yo konsa. Menm yon kòl ou pa janm bay yon patnè w menm, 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 menm ditou men. Telefòn ou gate men, ou ki fè, m gen lontan m pa wè w se vre men, msye m te gen nimewo w yon lè men. Telefòn mwen te pèdi men, tout sa, m apèn, m apèn gen sa la, e sa k fè nou pa gen kontak men. Achte gwo makina wi men. Ah, toujou ap pase nèg men jwèt men. Sa k pase, sa k pase, sa k cho, sa k fèt, di m non, sa k regle? Ou konnen nou pa wè lontan men. Tan an yon ti jan bay pwoblèm men, men si m ta gen bagay pou m ta esplike w. Chè m p ap ba w manti, bagay yo genlè bon pou w nan karantèn nan wi, pase m wè ou fè kòlèt, ou genlè te nan bat fè menn. Ou pa di sa, mwen se m ale pou mwen baton fè menn. M ta fè yon kout baton. Sa tèlman di pou m pou m kite l. Ay, avan sa w di sa menn. Se toujou an franse. Y ap pale franse, y avè l kounye a tande kot li tonbe. Ou ka kale yon fè ou menm. Fè ap kale w, kote ou ka kale yon fè menm. Men se pa sa m di. Se pa, ok. Ya m gentan wè kon. E di ponyèt ou di m gen menn. Ah bon, ti wap tip sou mwen monchè, fò w pa fè sa menn. An palan de sa, di m non menn, sa ou fè, sa k pase. M pa fè anyen, m pa regle anyen ki serye non menn. De tout tan wè nou fè nou pa pale yo menn. M ap mache, m di, pa gen anyen ki serye. Pa gen anyen ki serye? Non. E, an palan de sa, brother pa m. Konnen gid nou ye. Epi, tout sa w gen, tout pwoblèm ou gen, se mwen pou rezoud. Bay Wilna tete pou ou. Bay Wilna tete pou mwen? Bay Wilna tete pou ou. Bon, mèt, ou wè pou bay pitit sa? E sa w vle pou sa? Si w pa pote pou li, w ap trennen. Epi, e li tout ka fè mwen nan kay la konsa tou. Fè sa k fè w plezi a. Oh. Chanson pitit, pitit, pitit ki pa ka fini nan kay la. Epi tou si m te gon pitit m ta bay. Kote se ou menm m ta bay pitit. M ap bay Manfred pitit la. Oh, m ta fè yon pitit pou mwen Manfred epi m fini. M ap la kole yon pitit, pitit san rete. M rele Manfred menm pou l vini. Palan de sa menn, kòman w fè chita la pou kò w la menn, kot patnè w ye? Pou kò m, de zanmi m te genyen nèg yo kite m nan baz la la, pou kont mwen m ye wi. Tèt chaje. E sa k fè mwen m plis pa fè kòl avè w tou wi, paske ou gen twòp zanmi, men jodi a yon mirak l ap fè lapli. Si w wè sa e avè w m pral zanmi paske m gen de patnè, gen youn vwayaje, lòt la li se bon patnè m li ye wi. Se tèlman gen yon pwoblèm l ap pase, men patnè pa m nan m di w la, sa fè yes. Sa l gen? Li malad? Di mwen sèlman. Non, misye pa malad. Pito li malad, li te malad, li te pral lopital la. Manman l mouri? Pito manman l te mouri, li t ap antere l. Sa misye ap di konsa? Men ki pwoblèm pou moun genyen? Si manman w pa mouri, ou pa gen moun lopital, ou Bondye fè w sou de pye w. Gason w ye, gason w ye. Si w ta gen yon fanm nan yon kay avè w pou l ap fè w pase mizè, pou w ap lave, pou w ap fè manje, pou w ap fè tout bagay, kòman w pral santi w? M p ap santi m alèz, ni nonplis tou m p ap janm pran yon fi pou m nan eta sa. Wè, men patnè m nan di w ki alèz avè m nan, e sa misye ap fè li sèlman fè manje, li pa pral travay. Si l ta fè 7 è, petèt. Misye toujou ap bay blag menn. Kòman sa? M pa konprann. A di, li menm ki pran fi a, fi a pran rete avè l kòm yon bòn l ap travay avè l, ou di mwens madanm nan kay li. Ebyen, si w panse sa ka dous konsa, e pou mache w al jwenn yon fi pran w rete avè l. Efas. Met plezi sou kè m. Cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m byen gras a Dye. Ou konn poukisa m rele w la? Pou m ka envite w vin lakay mwen jodi a. Non, l pa la non. Mawozo a pa la, l sòti. L ale lakay zanmi l. Li pa vini kounya. Ou pa bezwen enkyete w. Ok, m ap voye adrès la pou ou. Dakò. Voye adrès la pou mwen. Mwen ta konn yon chanson pitit pitit ki pa ka fini nan zòrèy mwen. Voye l deja. Tann li vini. M fè ti pase men nan tèt li menm tou. Petèt imajine w. Lè fini mwen yon fi p ap janm ka fè m yon bagay konsa tou non. M pa ret a fi a. E an palan de sa, ale wè fi sa k ap fè l pase. Kèt mesye, m kwè e pa la adrès la ye a. Ban m gade m. Yon zo rat wi. A m te di sa wi men, manzè yon tèlman bèl fanm men lè manzè, m wè manzè, misye te fè nou fè konesans avèk manzè. Kèt moun te kap di sa menm voye zo gade anba la pou wè. Bèl ti. Ey. Men sa k pase, kite m rive sou ti grenn sa non. Ay mwen pou rive men, m deja. Mwen toujou al men. Fè m rive non men. Depi lontan m toujou konnen w tandans. Fè sa pou blòdò men. Pa gen pwoblèm ale ale. Bèl ti bebe. Wi. Bonjou. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Ann di w bonjou, ann di w bonswa, ou pase. Ou salye m nan, m reponn ou nan fason pa m. Bon, cheri, eskize m paske m poze w kesyon. Premye fwa ou pase sou katye a oswa bò isi a la ou rete? Bò isi a la m abite wi. Waw, men premye fwa m wè w sou katye a wi. Vrèman? Wi. M pa pase bò isi an twò souvan. M abite bò isi an men. Ou wè, m mete w alèz, ou se yon moun ki gen anpil chans wi. Vrèman? Wi. Sa k fè sa menm? Paske ke w fè rankont avè m jodi a. E vre? Wi. Sa k pase menm? Paske w gen chans, paske yon moun ki fè rankont avè m, m santi ke yon jou l ka rive yon bagay nan vi l. Ou kwè nan sa w di an? Wi, m kwè ladan l. Si m pa t kwè, m pa t ap di l, cheri. Oh. Ebyen, daprè jan m wè a la, sou deklarasyon w tou, gen lè m pral jwenn lò avèk dyaman? Cheri, gon bagay ou ka jwenn nan mwen menm ki ka plis ke lò avèk dyaman. Se vre? M wè w epi m ap di w sa tou, ke m renmen w anpil. Ou renmen m? Pou la premyè fwa ou wè m renmen m? Cheri, m di w, pa gen sa k fèt, se pa yon jou ke yon moun fè konesans avèk yon moun. Jodi an ke m ka wè w epi nou fè ti pale, nou fè ti dyalòg, ke m si Dye vle, ou ka vin mennaj mwen oswa ou ka madanm mwen, tout bagay, cheri. Waw! Ebyen, daprè jan w pale a la, deklarasyon w ban m la, genlè pou ou menm tout bagay fasil. Ok, li la menm. Li la menm. Love you baby. Oh, chéri. Love you baby. Kòman w ye? Sa k ap fèt byen? Mwen byen. Wow, sa k regle? Mwen anfòm, mwen byen, mwen chita. Sa k regle, sa k regle? M la m poze m trankil. Sa w vle cheri? M ap gade aprè w. Kouman aprè m? Kouman? Ban m di w cheri, malerezman, m tèlman prese la, m fè ti rankont avè w la, m byen kontan. M wè w la, paske se yon moun, timoun ki anfòm, paske se yon timoun ke Bondye fè w a menm. Ou tèlman bèl, ou tèlman nan sans mwen, anfen. Mèsi davans. Silvouplè cheri, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Nimewo m? Eskize m wi, m pa di pou fache pou sa m di w la non, men m wè w. Non, li p ap posib. Li p ap posib? Non. Kisa w te ka fè menm? Paske m ta renmen gen kontak pou m pale ansanm avè w. Si w vle gen kontak pou kominike ansanm avèk mwen, mwen plis ka pran pa w lan, olye ke m ba w. Anfòm, sòf m te manke w. Nan lari? Ah, bèl ki jan ti cheve w bèl. E pou ou, wi. M fè sa, e pou ou, ou wè sa. E mawozo k ap fè limena bèl. Blòdè. Blòdè, ba yo manke sa konsa. Apre sa kot mari la. Ou pa santi chalè? Mwen nou konnen depi m bò kote w m pa santi chalè, m pa santi anyen. M te deja di w li pa. Depi l sòti l p ap vin la. Li p ap vin bonè? Kote m apre sa sa w fè? M kijan aktivite w ye? Tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm, gras a Dye. Apre sa kòman w ye? M te ti bab yo ap grandi. Ah bon, w konnen cheri. E sa fè m renmen w konsa wi. Jan kote m pase m renmen w. Waw! Apre sa, ban m di w kijan. Ou manje avè m apre sa? Ouf! M manje. Wi, m manje pase mawozo a te gentan fè yon bagay pou mwen avan l soti. Malgre l nan fache, men l te gentan ban m yon bagay manje pou ou? Wi. Fè manje, lave, bagay sa yo. Sèlman kounye a m wè l pa vle fè yo ankò, li nan fè rèd ansanm avè m. Bon, fè yo fè yon ti fache, sa k fè sa? Apre sa, m rele w pou te ka vin la bagay sa yo. Fè ti pale. M ap montre w kay la pou lè ou vini ou konn. Wi, wè la. Sa se chanm nan. Non, li p ap posib. M ap pran pa w la epi m ap tèks ou mwen menm. Wi, ban m telefòn nan. Cheri, a kondisyon m pral ba w nimewo telefòn. Si w konnen w pa pran yo, ou pa bezwen menm pran non. M ap rele w epi tou m ap tèks ou tou. Paske m se yon moun m pa renmen pèdi tan nan vi m, cheri. Mwen menm tou. Ok. Cheri, pa bliye rele m non. M ap rele w, m ap tèks ou. Ok, baby. Ebyen, se te yon reyèl plezi. Pase. Wow. Pase bòn aprèmidi. Cheri, w anfòm wi. Mèsi. Manzè m pa ka pa gen manzè nan vi m menm non. Bèl ti. Ok. Apre sa la, se kote nou pral fè manje tout sa. Se tèlman anvi wè w, ou konnen men. Epi, ou konnen, nou p ap si tèlman fè bann reta. Pwochèn fwa lè m envite w la, n ap fè plis tan, lè a n ap ka fè lòbèy, ou konnen. Premye jou. Ay, non, se jan. Ban m rele MCs paske m te di l m ap rele l m pa janm rele l lè fini li menm li pa janm rele m. Ban m rele l pou m wè kote l ye. Paske m chita la pou kò m li ka byen ban m ti blag. Waw Telefòn nan pa sone. Ah sone. Cheri Ki kote w ye la? Mwen nan lari tou wi. M ap tann ou kounye a m ap voye direksyon an ba ou vin jwenn mwen. Fò n fè ti pale ou tande. Pa ret anpil non. voye direksyon ba li. Pou m ka fè ti pale. Genlè byen pase wi kòlòn. Man, bèl timoun man. Timoun pa m la vye wi man. Chaje. Jan m wè la man, m wè nimewo telefòn ap tonbe, telefòn ap bay man, genlè. Menm kontak tonbe wi. Wi man. E pa manzè li pran nimewo telefòn mwen la. Pa m, pa li k ban m. Kòman li menm ki pran nimewo telefòn ou an? Ou pa konnen, ou manzè pran nimewo telefòn mwen, sa yon bagay li ye menm. Si wè sa baz, ou tonbe sou kou wi. Tonbe sou kou man. Kòman tonbe sou kou a menm? Manzè renmen m, yes, manzè renmen m menm. Men baz, fò m di yon ti pawòl. Kòman ou fè wè nèg fi a renmen w? Ou jis wè yon moun ou pale ansanm avè l, ou gentan wè l renmen w? Wi manzè renmen m menm. Sou deklarasyon moun nan ba ou, ou ka jis wè moun nan ba, men ban m di w yon ti pawòl. Ou pa konn kijan medam sa yo ye nan lari a kounye a baz. Li gen dwa pran nimewo w, si fi a pa renmen w depi li vire la, li tou bliye w tou, li tou siprime nimewo w Sa poko janm rive m non menn. Sa poko rive w, li resi rive m. Alò ke sa va, m pa ka rete. Pa kenbe pawòl sa kòm. Ou lage w menn. M te an frèt menn, fò m ta di man frèt bagay sa. Tcheke wè misye menn. Chaje, bon sa w la menn. Misye konnen pou l tchip sou mwen. Si fi a renmen w, l ap rele w. Misye konnen l ka tchip sou mwen menn. Men m tou lage m la tou wi menn. Chita la lontan. Vire m ale menn. Jimena, Kòman cheri? Non, Mima, chita, chita, madanm. Ou te tou pre m nan la? M te tou pre w la la, wi. La devan la m te ye. Kote w ta prale la, ou fre konsa? Bon, ou konnen m te gen randevou. Te pral, m te gentan di w m t ap sòti, mwen te konn pale. Banm pitit, ou pral achte yon ti byè pou nou bwè. Apre sa pitit, di m non, sa w fè? Bway la, esplike m non. Li di w bagay la deja? Ki kote sa pitit? Li poko janm esplike m toujou non. Sonje m te di w konsa nou te gen pou. Wè ti byè sa, n ap bwè l sou non l. Sou non l. Sou non l cheri. Ok, wi. Ou konnen m sonje m te di w sa, nou te mande nou te gen randevou pou nou te sòti. Men pitit nou sòti. M te wè w, m te wè w. Ki kote la menm? M te wè w. Ah bon, ou te wè m vre. Pitit, e bagay sa. Kounya la, nou konnen ki jan fò nou te sòti pou n pale. Oh pitit, lè m rive, m panse ti gason pral kòmanse esplike m. Li pa janm di m anyen non. M pa konprann sa k ap pase la menm non. Sonje m di w konsa, bout kann sa, w ap gen l nan bourèt ou, men ou p ap ka manje ladan l. Ah, m p ap ba w. E a monchè li Ah, m p ap ba w manti sa, m p ap bezwen manje ladan l. Ak vyann konsa menm ou gentan wè m ap ka manje. Ti gason sa gen anpil pwoblèm wi, jan w ap di. Jan m wè la la, kòmsi tankou jan m wè la la pa ka pa pwoblèm ladan l. Gen lè se li k ap ba l pwoblèm. Èske piga ti gason an e kòken l ap fè non? Pou l ka rive sou nou ki fè l ap fè tout bagay sa yo. Non, m pa kwè sa non, okontrè, se mwen menm ki plis vle sa tèt mwen sou li. M pa wè l sanble yon move moun non. Non, li pa, non, li pa sanble. Jan nou te chita a, m pa wè l sanble yon move moun. Non, li pa sanble. Men pitit mwen fò w fè yon ti pridan w konnen. Ou konn jan deyò a ye. Moun nan konnen ou ka ba l yon bagay, l ap rive sou ou pou w ka ba li, li pa nan bagay sa. M ap gade pou mwen. Men jan m wè la, genlè Joane, genlè fò m al anndan yon legliz m al priye paske jan m wè la la m wè l pa vle esplike. An m ap priye pou ou. M ap ba w manti. Si w pa vle priye w mèt limen balèn. M ap ba w manti. Ti gason sa tèlman vibre kè m. Li domine w, li mache nan san w, li nan sans ou. Li domine. Epi cheri, kote w konn m prale la wi? Ni mwen menm. M p ap ret anpil, m ap deplase, w ap tou deplase avè m? Epi ok cheri, n ap deplase. M ale madanm. Epi. M ap fè sa. Ah ok. Sè mwen, sa k gen la? Ey! Sa w fè menm? Kouzin, m pa ba w manti kouzin. Tèt chaje. Ki kote sa? Ou konnen kouzen m la, fò w lage m nèt. M pa lage w. Bon m di w, bon ou voye adrès la mwen m pako janm al lakay ou a, bon se pa fòt mwen non cheri. On ti pwoblèm tan men, lè m di w sa, tan pa bay tan menm, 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 menm pou m ale non. Vrèman? Ki mirak, bon m di w, ki mirak w ap mache la a menm? Sa, kote w sot la? Anlè a la m soti, m sot fè rankont avèk. Ou konnen m te di w gen yon zanmi m ki rele Joanie. M sot fè rankont ansanm avèk dwàn. Kounye a la, m tou ap fè yon ti mache la, epi fòtadi se Bondye tou menm ki rankontre avè w la. M p ap ba w manti. Ou konnen m renmen w anpil. Ou konnen kesyon de afè zanmi sa, m di w non piga w nan zanmi, ou pa wè m pou kò m. Non, men se ti zanmi m nan wi, ti dam nan m te toujou di w la. Wi, m konnen ti dam. Men ou konn zanmi fi yo pi danje ke zanmi gason. M konprann. Non sèlman ou pral gen mennaj ou y ap pran nan men w, ou gen yon moun k ap pale avè w, y ap wè moun nan pa menm dakò menm, menm, menm ditou non men. Wi. Men ou konnen. Epi ou konn, bon ou menm ou konnen m gen kòm fanmi ou lage m. M oblije fè zanmi kounye a la, si m pran nan, si m pran nan pwoblèm la, e w ap koz tou. E pa manti vre poutèt. Paske w lage m, imajine w lage m nèt, gade w di w pral lakay mwen pa ale. E m gen patnè m nan ki rele Manfred la, m pral kote. M pa ba w ki jou m pral lakay ou a. Men nou prale kanmenm, m prale kanmenm. Epi ok, ou konn, nou pa ka chak tan pou n ap oblije rankontre nan lari. Fò w al lakay mwen tou. M twouve l yon ti jan dwòl vrèman vre, men ou konnen cheri. Se pa fòt mwen, se koz tan. Men cheri, ou gen yon moun nan vi. Menm jan ou pa vle mete m alèz, men jan ou bèl la, ou pa ka di m ou pa gen. Piga lè m rive lakay ou a, m jwenn yon nèg lakay la. Non, ki kote sa? Ou konn si m te gen, m t ap gentan di sa. E pa pou di e jalou m ap fè, non. Non, m pa di sa. Men si ou gen moun nan, ou sipoze fè m konnen. Ou sipoze di m sa. Non, m pa gen. Ou konnen m pa, kisa m pral kache w kouzen? Ou konnen vye kouzen m ou ye. M p ap janm kache w anyen. Ebyen, ann ale non. Kot w ap fè? Ebyen, talè, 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 talè. Ou konnen kouzin ou toujou la pou fè ti kè w kontan. Ale, wè yon byè l pral ban m la jodi a. Mete l nan pòch mwen, kouz. Mete l nan pòch mwen. M ta pral kontwole l, m pa fin kontwole l nèt. Mete l nan pòch mwen, kouz. Mete l la pou ou, kouzen, mete l la. Ey, e pa pou al bay lòt fi, non. Ki afè fi sa? Ou konnen kouzin ou jalou. Kouz, pou w ap di sa, m bezwen yon ti mennaj wi, m pral chache fò w ede m. Sa twò piti cheri. Li twò piti, oh, ou mete m nan travay, si mawozo a pa ban mwen, m pap jwenn pou m ba ou non. Pran rapid pou si l sa parèt la pou l pa fè gwo djòl ansanm avè m. Sa e mezi m achte yon. Ale cheri, mete w deyò a la. Wi. Pa gen pwoblèm. Sa e pa ti gason an? Oh, jan m pa panse avè l la, bon m al rive sou li. Bonswa. Bonswa. Kòman? Ah, nou la, nou pa fè bou konn kòman bagay yo. Ki mirak ou nan lari la? Bon, pa tèlman non, m t ap fè yon ti mache la, vin mwen yon ti jan bagay, pou m fè yon ti koze, men lakay la m ale. Ok, ou sonje dènyèman tout nou t ap pale yo, nou te rankontre sou plas la. Ou pa t janm di m kòman w rele non. Bon! M sonje m te di w non. Non, ou pa t di m non. Non pa m e Rudy. Mwen m se MC. MC? Sa k regle menm? Ou konn m la, pou koze. Tout bagay anfòm? Wi. Ok. M ap tann pou m wè si w t ap tèks mwen oubyen w t ap rele m, wè w pa janm rele m. M pa konnen. Bon, sa k fè m pa rele w, ou konnen m pa tèlman gen tan, anplis m pa tèlman manyen telefòn mwen souvan tou. Ok. Sa vle di m toujou gen yon bagay m ap regle, sa k fè m pa tèlman fokis sou telefòn. Ok. Men pou m di w, eskize m wi, èske sa l ap posib pou ou fè m kado 5 minit paske m gen yon bagay m anvi di w? Èske m ap ka ba w? Poutèt m tèlman prese la, ou konn sa pou m fè? M t ap espere yon moun, m pa wè l, m pral kite l, m pral lakay la, poutèt m ta dwe rantre lakay la kounye a. M panse kanmenm, m ap fè fason m ap rele w pou nou ka pale. E vre? Epi, ok, kòm si w pa deside kounye a. Waw! Fanm, fanm. Sa di madanm nan tèt mwen konsa. Ay sa, m pa konn avè l non. Fò m di patnè a sa. Non men, m pa di patnè m nan sa men. M di zanmi m nan sa men.